pwoblèm mwen genyen? Pale sa genyen. Ou konn ki pwoblèm m genyen avèk Ayisyen? Pou yo, lè yon gason leve men sou yon fanm, se sèlman lè gason an fè bouzen sou yo. Mwen Manazar, kòm m wè gen moun ki di ke, gen moun ki di mwen Manazar nou fè 5 an, nou pa gen 5 an. Nou ta pral gen 4 an ansanm. Nou ta pral gen 4 an ansanm. Cheri, poukisa nou pral. Tout moun se bouzen mezanmi. Tout moun. M pa vle w pale nay. So tout moun se bouzen. Tout fanm se bouzen. M pa, kòmsi m pa gen rezon pou m ap di, men poukisa l te bay yon premye baton, men poukisa l te bay yon dezyèm baton, men poukisa l te bay yon twazyèm baton. Men, m ap fè nou. Gen de moun, depi, gen de gason li menm, dè ke sa se nan san l li ye, wi, met Ardelma 19. Depi sa se nan san gason an li ye, pa gen sa w ap fè. Nazar pa ka monte sou entènèt la pou l di ke li te frape Daniela paske Daniela te twonpe l. Bon, m bay Nazar. M bay kredi sa. Ya, m bay Nazar kredi sa pou l di ke wi, li te leve men sou Daniela paske Daniela te twonpe l. So, men prèv, men prèv, men prèv. Nazar gen kredi sa pou l pale. E m konnen, m konnen l p ap janm fè sa. M konnen l p ap fè sa. Wi, ok. Alò, li gen aksè pou l fè sa. Ok? So, ya, m konnen m pa dwe pyès moun eksplikasyon. Se mwen menm ki te nan relasyon m, se mwen menm ki te konn kisa m ap sibi, pwòch mwen te konnen kisa m ap sibi, m pa gen nil dwa pou m ap monte sou rezo a, pou m ap di, woy, Dia, genlè jan m ap gade a la, genlè e dirèk pou w ta rele Dia epi pou l ap pale nan live la. Ban m, ban m. Hein? Bon, mesye, ban m rele Dia. Di Dia, si Dia, di Dia rele apèl nòmal. Si w gen minit, rele Nay. Apèl nòmal. Epi wa pale, so ma fè moun yo ap tande. Moun k ap mande m kot mari m yo, m pa marye. Se te jis yon devwa m t ap remèt pou yon moun. Danaël, y ap rele w. Y ap rele w sou WhatsApp epi sa w ap di an. Non cheri, m pa marye. M konnen m pa premye moun ni dènye moun tou n ap kale po do yo, n ap krisifye yo, n ap bani yo, m pa premye fanm k ap sibi sa. Ou oblije rele w cheri paske Da pa ka pran envite. M pa ka pran envite baby. M pa konnen li te koupe live lan li repran toujou menm jan an. Fò wè kòmantè mezanmi gade yon fi mesye bon nan kisa fi sa Fò wè kòmantè ou pa wè gen yon Ana fanm kreyòl e m pa konnen fanm okap. Cheri m pa gen okenn m pa kòmsi pou mwen m pa wè mwen menm on moun k ap fè vyolans sou mwen menm. Lanmou tèlman bèl timoun. Lanmou tèlman bèl. M pa konprann kòman yon moun fè ou renmen yon moun epi pou ap swa w ap leve men sou li. M pa wè sa. Ou tande? M pa wè sa. M konnen gen anpil moun k ap bani m tou. Gen anpil moun tou k ap ban m rezon. Naya, l ale? Dia ale, li di l ap rele w talè, l ap rele m sou apèl nòmal talè. Ok. J'ai chaud man. Timoun mwen ouvè, mwen ouvè, mwen ouvè. Ou konn kisa m rayi ansanm avèk Ichem? Alò m vle pale. Ou konn kisa mwen gen pwoblèm, ou konn ki pwoblèm m gen ansanm avèk Ichem? Ou se zanmi Nazar. Ou te konn tout sa Nazar te konn ap fè. So, m pa t anvi pale tout bagay sa yo. Dani, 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 moun yo kòmanse lapide w, y ap fin lapide w tande. M pa t anvi pale de bagay sa. Paske m te gentan di Nazar konsa. M te gentan di Nazar konsa. So, relasyon ap kraze, relasyon ap kraze. m pa vle okenn moun okouran, m pa vle pwoblèm sa yo vini. M di so, relasyon ap kraze, n ap rete, n ap rete neut. Mete kont lan prive, epi tout bagay. Ou bloke telefòn mwen. Ou tande? Le pire, tout sa Nazar te konn ap fè yo se te devan Hichem. Hichem te konn temwen de tout sa Nazar fè. Pa ka se kounya pou Hichem chwazi pran videyo kote ke Nazar. M pa pale? Chérie. Ok, m pa pale. Paske mwen la m trè, m trè, m trè. Poukisa ou fè nou patisipe ladann? Kòman sa? M pa konprann sa Hichem di an. M pa konprann. Hichem te okouran de tout sa Nazar te konn ap fè Daniela. Li chwazi te fè silans. Se tout sa Nazar te konn ap fè Daniela, se te devan Hichem. Li pa t janm konn pran defans Dani pandan tout tan sa yo. Dani te inosan. Se pa ka kounya lè relasyon an kraze, se kounya Hichem chwazi ap pran videyo l ap poste de bagay ki pa bon. E se si menm moun k ap fè Dani menas de mò, Dani, Nazar konn moun sa yo trè byen, e se zanmi Nazar abite menm kote avèl ki di y ap tire Dani, y ap sesi, y ap sela. Sa e pa yon mens afè li ye. Wè Hichem nan m t ap reponn ou wi, m pa reponn ou paske m p ap menm desann mwen nan menm nivo avè w. M p ap desann mwen nan menm nivo avè w jamè, sa fè m pa reponn ou Hichem. E Banm nimewo Hichem di bal nimewo pou l ka rele. 31 71 00 30 Hichem. Ekri pran nimewo a Hichem. Paske wè, m t ap reponn ou wi, m pa reponn ou pou yon sèl rezon. Paske m te di Dani, jan de trik sa yo mwen menm m p ap chwazi pran l nan men yon moun, si vle nou chwazi pran l ok. Hichem ekri nimewo a, 31 71 00 30. Non an se Esther oubyen Nadine. Pran non w vle a. E wi, Hichem, Hichem lage yon videyo. Hichem lage yon videyo, Hichem di ke so swa Nazar al fè al fè bagay mason pou mwen, mwen menm, mwen menm, mwen menm Daniela. Se pa sakrifis m pa fè pou Nazar. Yeah, lè 2 moun, lè 2 moun renmen, youn sipoze fè sakrifis pou lòt. Si Nazar, si Nazar dakò mete tout sakrifis li fè pou mwen, kòmsi l ap fè yo kòm yon frèt pou l kale m, mwen menm mwen te renmen, alò, mwen te nan yon relasyon ansanm avèk Nazar, m pa wè mwen menm ki pral ekspoze tout sakrifis m te konn ap fè yo. Menm, menm pou, menm pou, menm pou blag. Alò, men Jimmy la, m panse Jimmy ap bagay. Nazar, m pa gen pwoblèm. Sa ka rive, li ka, li ka, li te ka wont. Li te ka wont pou l, pou l pale, li te ka wont pou l di, men sa, men sa li fè. Men sa l fè, men sa l fè. Li te ka wont pou l di yon moun sa. Se paske mwen menm mwen twouve sa lèd. M twouve sa lèd. Li lèd ni pou mwen, ni pou li. M te di ke sa ap kraze, sa ap kraze, so moun p ap konnen. Men ou menm, ou chwazi ap rele yon bann moun, e bon m pa konnen si e li menm ki te di Jimmy tout bagay sa yo. Si e li ki te di e si e li ki te di Jimmy m marye a, m ansent lan, m tout bagay sa yo. Moun yo nèvan men. M pa li kòmantè, wè mwen menm, m pa vin la pou m ok. Men. Men marenn mwen. Se ti bouzen nou ye depi nou jwenn nèg pouch mèsi Jezi. Chiu, mèsi chichi. M pran chichi. Èske kounya pral sou kabrit mwen avèk Diana? Di w voye demand nan toujou. Anile demand lan epi retounen. Ok. Chichi ale bebe. M pa kwè mwen menm depi lè m te fenk parèt sou entènèt la, m pa wè mwen menm ki ta pral fè bòz. Timoun m tèlman son moun ki pè zen, ki pè pwoblèm.